tout polisye. Moman an, se goumen l ye. Bandi pran n pou sib, bandi ap atake komisarya, bandi ap boule polisye. Yè, 2 bandi tire sou yon patwouy lapolis, CIMO, yo angaje tire avèk yo, yo asasine, yo tire yon polisye ki pran yon bal nan tèt. PNH, se goumen li ye. Yon sèl estrateji n genyen, se goumen kont bandi. Bandi ki fè vi yo ap vòlè, ap kidnape, ap asele, ap seme dèy ak dezolasyon nan popilasyon an. PNH, se goumen li ye. Met pye l atè pou yn fwa pou tout nou fè bandi konnen nou pa kabrit, nou gen mèt, nou gen fòs lalwa nan men nou. Nou nan batay, nou gen lalwa nan do nou, nou gen yon misyon pou n egzekite, pou n akonpli, se bay tèt nou sekirite, pou n bay popilasyon sekirite, pou n kwape bandi. Yo ka frape on fwa, yo ka frape de fwa, nou menm, an nou prezan nan komisarya nou. An nou rete an eta dalèt. An nou mete tout sa n genyen pou n kab ranfòse komisarya yo. Nou anba lavil la, nèg yo ap frape sou wout ayewopò, lapolis ap frape. Nou p ap frape sèlman, nou pral chache yo. Yo atake komisarya Lasalin, n ap twouse ponyèt nou pou n fè batay la. E batay la ap fèt sou tout teritwa a. Yon sèl estrateji lapolis la genyen, se goumen kont bandi, kont vakabon. Yo chwazi pou yo viv de twa zan. M gen enpresyon yo nan dènye mwa, yo nan dènye jou yo. E sèl fason pou nou fini avèk fenomèn sa a, se met pye n atè, manche zam nou, òganize patwouy nou, mande popilasyon an, lefèt n ap mande popilasyon an akonpanye nou, paske nou pa soti, jan m di l lan, nan yon lòt planèt. Polisye yo, se frè nou, zanmi nou, kamarad nou. Bandi yo, se ènmi nou. Y ap atake, n ap bay repons. Li ka pran yon ti tan, men nou mobilize jiskaske bandi konprann. Fòk egzaksyon yo fini, e l ap fini lè nou fini pa rive stope yo. Se goumen li ye, se batay n ap batay, n ap batay ansanm pou n bay popilasyon sekirite.